Gen 4 polisye ki enplike dirèkteman nan asasina sa a. 1, dayè, yo arete yo. William Moïse. 2, Bony Grégoire. Sa k fè m site non yo, paske yo arete yo, yo mete yo nan dosye. Tout moun konnen. Clifton Hippolyte, 3, e Jean Elie Charles, kòm 4. Nèg sa yo, depi Kolonbyen yo antre ann Ayiti, depi yo rive, se yo k al achte manje, se yo k sòti, se yo k sekirize Kolonbyen yo, piske Kolonbyen yo, lè y ap sòti, pa bliye yo an misyon, yo pa sòti ak zam. Donk, ils avaient une couverture de certains policiers affectés à la police nationale. Yo peye et ils étaient en service. Men kijan enstitisyon polis la ap fonksyone. Biza! Selon yon sous ke m ta fè konfyans, men ki rete pou m konfime. Wè! Ou wè lè m gen dout sou enfòmasyon? Clifton Hyppolite, yo jwenn sou kanè l 72 mil dola ameriken. Nèg sa t ap tiye nou sèl kanmenm. A pou, a konfime, n ap chache konfimasyon. Bon, n ap kontinye. Ou wè sa m pral di nou an? Sa se yon bagay eksesivman sansib. Sansib. Si nou wè mwen yon ti jan ap balanse adwat agoch, fò nou konprann mwen. Te gen yon pwoblèm serye nan Palè Nasyonal, menm si Sanon, etsetera, a otè entèlektyèl e kolonbyen yo, Badio pa t vini pou tiye Jovenel, Jovenel t ap mouri kanmenm. Avan ou aprè. Misye t ap mouri kanmenm. Sanble nèg palè yo remake. Chèf yo, yo remake ke yo poko ase rich e gen anpil richès otou de yo. E kòm manda prezidan sanse ta pral fini, lè n di sa pral fini, sa vle di n ap pale nan 1 an, pa anvan mouri a non. Gen 2 nèg, 2 chèf qui ont été voir un cadre sérieux au niveau du Palais national, e li di nèg yo, ekoute, jan sitiyasyon ye la, manda ka pral fini nan 1 an la, bagay sa yo, fò nou gen 2 machin blende pou nou pwoteje tèt nou. Kad la gentan sispèk nèg sa yo, y ap mande machin pou tèt pa yo. E kad la al wè prezidan an. Pa la swit, yo bay chak nèg sa yo yon blende. Paske nèg yo fristre anpil, gen anpil fristrasyon nan palè nasyonal. Men se aprè lanmò Jovenel la wi. Fristrasyon nan palè nasyonal. Premyè fristrasyon regle. Men sa pa janm eveye sispisyon nèg yo pou yo konnen lè w gen nèg k ap ba w sekirite se chèf yo ye. Epi w wè nèg yo konnen gen kòb k ap fèt, gen bagay otou, epi w wè nèg yo kòmanse ap mande machin blende etsetera. Donk, fò w konpòte w yon lòt jan. Nèg yo pa prete atansyon a sa. Pwoblèm. Dezyèm fristrasyon. Lè 7 fevriye 2021, koudeta manke a, nèg ki te sove lavi prezidan, ki pa t aksepte rantre nan koudeta, nèg yo te bezwen yon sètifika pou yo ba yo, pou yo dekore yo, paske yo sove lavi prezidan. Menm kad sa a fè demach pou yo te bay sètifika, men pwotokòl palè a te di yo pa ka bay nèg yo sètifika, fò se tout nèg yo ta bay, bagay sa a pa egziste, pa gen lalwa pa okouran de sa. Nèg yo vekse a mò! Hein? Nèg yo vekse a mò paske sa t ap yon sètifika t ap bon pou yo pou montre ke yo menm yo pa konn trayi moun e yo te fè yon bagay serye pandan yo nan enstitisyon an. Fristrasyon pi rèd nèg yo vekse. Twazyèm fristrasyon. Yo te vle kòm, yo te vle ogmante efektif yon inite anndan palè a. Yo refize. Nèg yo vekse a mò. Nèg vekse a mò. Tout sa se kont prezidan an e kont ekip k ap dirije a. Pa bliye nèg yo se chèf yo ye. Bon! Men kou ki pral tiye koukou a. Juan toujou di m pa pale fò, pale ba, lè m pale kalm pi bon. Gen madanm ou chèf yo te anlve. Mwen kwè yo te mete l, kouman kote a rele ankò a? Vilaj. Lè yo pran madanm sa a, nèg yo te mande yon pakèt lajan pou yo te libere l. Ou di m pa ta kite emisyon an la, Walter? Gade li. Non, non, ban m gade pou mwen. Ban m mande moun yo, ban m konsilte. Èske m mèt kite l la? Moutre moun yo k ap reponn pou mwen, silvouplè. M bezwen konnen èske m mèt kite emisyon an la. Epi, mwen. A, di non, guys, sa w ap fè la? Patricia, m ap vini. Ban m wè kiyès ankò. Èske gen moun? Èske m mèt rete pou m bay bagay la? Hein? Wi, e pa madanm, e pa non an, e pa non an, e pa non an. Èske m mèt kontinye bay listwa? Paske non an pa anyen. Hein, Fritz Jean Louis. E pa sa, e pa sa, e pa sa. Se pa non moun nan. Kontinye. Sunday, m ap kontinye. Ok, pa okipe w. Bon, Walter, ann ale non. Moun yo di m kontinye. Fò toujou teste popilasyon an. Ou konprann? E pa referandòm Jovenel t ap fè a non. Ou konprann? N ap swiv. Ok, Torchon, n ap swiv. Ok. Nou pral sezi. Paske se gwo bagay ki pral pale la. Lè liberasyon, lè yo fin anlve moun nan, Walter ann ale, ann ale. Walter ann ale, fò w gade m. Wi, Walter. Lè yo fin anlve moun sa a, ok. Premyè dam nan debloke yon kantite lajan pou yo bay bandi yo pou libere madanm chèf la. Swiv mwen byen pou nou ka konprann. Lè m di kantite lajan, yon gwo kòb pou yo bay. Paske lè w gen yon nèg ke w fè konfyans, yo pran madanm ni, fò w ka ede l. Lè madanm nan fin lage, madanm nan deklare, mesye yo se bon moun. Nou sonje? Yo pran swen de li. Yo pa manyen l, yo pa touche l. E yo pa bay yon goud pou l te libere. Nou sonje? Enben, Martine di voye, tounen voye kòb la ba li. Piske kòb pa bay. Bon, prezidan te dwe mouri depi lè sa a. Fristrasyon rèd nèt! E se te deja un espace oubyen un, m ta vle di w, yon moman de conspiration. Paske fò yo remèt kòb la. C'était une erreur politique grave de Martine ou du couple présidentiel. Ou pa gen dwa remande kòb la. Fristrasyon anraje. aspè ankò nan kesyon an. Yo mande pou achte zam pou ogmante kapasite nèg palè yo a. Zam pa janm achte. E gen nèg ki eksplike, lefètke yo pa janm achte zam nan, se sa k fè, nèg ki te la yo pa t gen kapasite pou yo te reponn a aso 30 nèg yo. Gade, bagay sa a, se enfòmasyon ke m genyen. Ayayay. Donk, ou wè sa m di nou? Jovenel t ap mouri kanmenm. Bon! Lòt nouvèl. Suit a sitiyasyon global sa, de konfizyon, darestasyon de polisye, dotorite, de responsab nan polis, bagay, etsetera, zen! Mwen, m pa nan zen mwen, m ap ba nou sa m konnen. Gon konpayi ki t ap founi sèvis. Pase de sèvis yo pran, wi. Konpayi sa a, Walter, te bay manje nan Palè Nasyonal. Li te konn bay USGPN manje. Yo voye founisè a ale. On nouvèl. Yo di yo p ap pran founisè sa ankò. Paske founisè sa, se moun ki fè pati de USGPN ki te bay li, ki te enpoze l sou fòs ponyèt yo. Kounye a sekretè jeneral la voye sa ale. Pa bliye non. Lè w gen yon konpayi ou ba l bay manje, ou gen kòb k ap vin chak mwa. Paske depi l touche fò l ba ou. Pa bliye non, m te bay yon enfòmasyon, gen plis ke mwatye nan USGPN nan ki an detachman. Yo fè yon nòt, yon kominike sòti pou tout nèt antre nan Palè Nasyonal. Kounye a, nouvèl nou tande konsa ke petèt nou pa ta, ki pa t atire atansyon nou, se parezon nèg ki te sove premyè dam nan, se misye ki aktyèl kòdonatè Palè Nasyonal. Sa vle di sivil pa la ankò piske sivil nan izolman. Nou te konnen USP te gon chèf, US 4 te gon chèf. Pa gen sa pyès. Yo retire nèg sa yo, se Alix Alexandre ki vin chèf USP ak 4 ansanm, yo fè yon fizyon de 2 inite sa yo fè yo vin fè yon sèl, epi se kòmandan Alix Alexandre k ap dirije kounye a. Nouvèl m ap ba nou. Mòd operasyon de polisye yo nan palè, yo modifye sa, yo chanje sa. E okenn nèg ki enplike, ke enspeksyon jeneral ap rele, ke w te chèf, ke w pa t chèf, ou pa gen dwa fè wout bò palè a menm, menm antre ou pa ka antre. Si w te gen yon biwo ou te kite rad ou la, ou p ap ka vin pran rad ou la. Kounye a, nan modifikasyon an, te gen 3 gwoup de 40 polisye ki t ap travay. Kounye a, yo met 4 gwoup, paske gen 14 pòs, sa fè 52 polisye ki an wotasyon de 8 è a midi, de midi a 4 è, de 4 è a 8 è, e de, apre sa de 8 è ankò jiskaske lajounen. Men, toujou gen anviwon 150, 200 nèg ki anndan, si gon pwoblèm, pou yo pwoteje Palè Nasyonal. Toujours décision prise après l'assassinat du président au sein du Palais national. Kòm nou konnen gen yon pakèt polisye ki ta sanble enplike e ki resevwa kòb, piske yo di yo te distribye lajan, gen anpil polisye ki resevwa kòb nan kad asasina prezidan. Enspeksyon jeneral deside depi yè pou yo desann nan Palè Nasyonal pou yo al distribye chèk mwad jiyè bay polisye ki nan Palè Nasyonal. Rèl. Yo bezwen verifye ki kantite polisye ki an sèvis, paske lontan yo pa t kapab fè sa, paske palè a se yon pouvwa apa l ye, kounye a yo antre, sa vle di, avèk parezon Alix, kounye a, lapolis la genyen kontwòl, e sitou se inite sa yo ki enplike nan asasina, e pa lòt inite yo. Yo te bezwen pwosede a arestasyon de yon seri de nèg ke y ap chache. Kounye a, ou konprann lè yo pral bay chèk la, ap jwenn nèg yo. Oh, oh. Enspektè jeneral vini, li kòmanse bay chèk. Pa bliye tou, nan bay chèk la, enspeksyon jeneral tou pwofite dekouvri si gen chèk zonbi, paske lè w bay chèk, gen de chèk k ap vini, e palè nasyonal, yo gen dwa pa remèt ou chèk la, yo gen dwa pa retounen l. Kounye a ap tou gade pou wè si gen chèk zonbi, si nèg yo te konn kenbe chèk. Se pa ti zafè non. Donk, yo distribye chèk, e gen yon pakèt polisye k poko vin chache chèk. Y al a chèk yo, y ap tann ke polisye yo vini. Bon! Ok. Prèske fini. Walter. Le 10 juin 2021. De Gaulle, flash, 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 scoop, scoop, scoop. Dènyè wò, dènyè wò, dènyè wò, dènyè wò, dènyè wò. Le 10 juin 2021. Un avion cargo